Enben, ok. Thank you, bro. No problem. Ou live wi John, ou live. Nan? Ou live. De retour, de retour aprè yon long poz mizikal. Ekskize nou anpil paske nou te oblije pran poz sa a. Nou gen radyo a k ap redifize yon lòt evènman e de trè lon, de trè lwen e de nou menm kote nou ye a la. Pa rapò avèk redifizyon sa a, nou te genyen yon posiblite de live petèt mesye yo t ap itilize. Sa te ba nou anpil difikilte pou nou te live tou sou Facebook la. Men kanmenm nou eseye antre an kontak avèk mesye yo de lwen e pou te pèmèt nou te kapab itilize live la de preferans sou Facebook pou pèmèt Edike pou Geri kapab antre lakay ou e m konnen nou fè plèzi avèk anpil anpil zanmi la a, anpil zanmi ki renmen tande nou, gade nou sou Facebook e nou konnen n ap travay non sèlman pou kominote a men tou n ap travay N ap travay pou nou kapab fè plèzi avèk moun ki de lwen, ki se fanatik emisyon sa a, Éduquer pour Guérir. Konsa nou pran anpil plèzi pou nou salye nou. E jan nou t ap di a, e aprè midi a nou genyen sentèz de emisyon ke nou te genyen presedamman la a, sou kesyon e teknoloji, teknoloji, byen antandi. E se avè l nou pral avanse. Nou pa gen twòp tan pou nou pèdi, vrèman nou pa gen tan pou nou pèdi paske E vi avèk 2 evènman sa yo ki t ap pase an menm tan nan radyo a, kote e mwen menm mwen nan stidyo pou m fè plèzi avèk e zanmi nou yo ki lotrebò di peyi, ki se Facebook la, epi nou genyen menm radyo a toujou ki di kote de Matinik k ap kouvri yon evènman e y ap itilize anpil e aparèy pou yo kapab pèmèt mond lan li rejwenn yo e sou kesyon teknoloji e sou kesyon e mwayen e sosyal yo, rezo sosyal yo. Konsa nou menm, nou te gen anpil difikilte tou pou nou te kapab jwenn yon ti posibilite, yon plas sou Facebook la pou nou te travay. Men kanmenm, sa fè nou plezi anpil, jan nou te di a. E nou an dèy, nou an dèy. E n konnen Radyo Jenerasyon 2000, chak fwa nou youn nan mitan an gen yon moun ki mouri, yo senpatize ka avèk nou. Anben, avèk bouch pa m, mwen fè konnen, tout moun konnen ke, anben, mesye gang yo, yo antre lakay mwen, yo tiye, yo kraze, epi y ale. Bon, pa gen moun ki te ka di yo anyen, ki te ka fè yo anyen. Anben, se nan sitiyasyon sa a nou ye. Nou pa gen twò bon fiks nan moral non, men kanmenm n ap fè efò. M pa konnen èske John ou tande nou kote w ye a, si w tande nou fè nou siy. M tande w super byen. M pa konnen sou live la èske yo tande m, m ap eseye gade. Ya, m ta swete yo tande nou byen sou live la e l ta sipoze tande nou byen sou live la. E de tout fason, e jan nou t ap di a, se 2 evènman ke n ap eseye kouvri la. Men de tout fason ke an nou antre dirèkteman nan emisyon nou, e ki se teknoloji, avantaj e enkonvenyan lye avèk e kesyon teknoloji a, men sèlman nou pa pral retounen dèyè nan tout sa n te di, men n ap vini avèk de pwopozisyon, de konsèy, e nou pral vini avèk, m ta ka di, de mwayen ki kapab trè senp si yon moun ta vle pran konsèy, paske li pa yon, se pa yon dwa ke nou pral, kòmsi se yon lòd nou pral pase w. Men nou n ap sèlman e pwomilge de konsèy pou pèmèt ou menm pou w kapab itilize Facebook oubyen teknoloji a a bon gre. Jan nou konnen an, se sèvitè w frè w Benès ki dèyè mikwo 1 an. Pou n pa di mikwo 1 an, nou di mikwo prensipal la e nou genyen di kote de Kanada, se John oubyen Joseph Jean Frantz ki fè pati kò sa a, Éduquer pour Guérir. E nou genyen e zanmi nou James Joachim ki fèk ap antre nan studio a la, nou salye li. E John si w tande nou epi ou kapab, ou santi w prè, anben n ap kòmanse dirèkteman nan sijè a. Pa gen pwoblèm, nou tande nou sipè byen, se jis ke m pa konnen si moun yo tande m, sa m vrèman ko, paske gen twòp bagay m ap kontwole, m ap kontwole an menm tan, m pa ka kontwole si moun yo tande m ou pa. Si moun yo, moun ki sou Facebook yo, silvouplè fè m yon thumbs up, nou di tout bagay ok, pou èt si ke tout moun tande m byen, pou m ka kòmanse sijè a. Avan m kòmanse m ta vle, ah wi John 5 sur 5, tout est correct, fè ke m ka lanse m nan sijè a. Trè byen. Èske ou menm donk ou prè, èske ou vle m salye, ou vle nou salye James, nou resevwa James an atandan? E James pral antre nan studio a la nan 10 minit e nou pral fè fokis la sou li. E sèlman ou kapab fon ti eksplike oditè w la jan n te di a, nou genyen 2 evènman n ap eseye kouvri, mesye yo jis Matinik, yo t ap itilize, e m pa vrèman konnen kòman sa fèt, men nou gen yon lòt teknisyen de lwen ki ede nou pou nou kapab lanse nou sou Facebook la. Nou pa t vle ale kite pèsòn, nou te vle kòmanse a tout moun, se sa k fè nou gen ti dekalaj sa a pou nou te lanse nou dirèkteman sou Facebook la. E moun an Frans yo John te kòmanse rele m, E malerezman m pa t ka pran apèl la, nou t ap eseye jere teknik la. Eben moun Lafrans yo, nou ka rele nenpòt ki lè. M ba nou privilèj sa, nou deja an reta, e kèlkeswa moun li ye a, e nou ka rele e n ap ba ou posiblite. Anben John, an nou antre danble nan sijè sa. Ekselan! Bon, mèsi anpil, frè Ménès. Pral eseye koupe lòt son ki ka fè feedback yo pou m si ke tout est bon, paske sa m pral di a la, Nou vrèman vle ke mesaj la byen pase. Epi m ap pwofite di moun yo mèsi anpil pou pasyans yo, mèsi anpil pou konpreyansyon yo. Yo konprann sitiyasyon n ap viv lan, se pa evidan. Men m jwenn anpil moun ki montre enterè yo, ki vrèman la avèk nou, ki t ap tann. Anben n ap antre danble nan sijè a pou n mete, pou n fè yon miz an kontèks. Nou t ap pale de itilizasyon an teknoloji, nou t ap gade avantaj e dezavantaj. Nou fè 2 emisyon sou sa. Yon premye emisyon ki te pale ke de avantaj ki genyen nan itilizasyon teknoloji. Lè n pale de teknoloji a, nou pa pale de rezo sosyo sèlman, paske anpil fwa nou rezime kesyon teknoloji a rezo sosyo, men li ale odela de la, nou te fè dekantasyon sa a, lè n ap pale de teknoloji, ebyen n ap pale efektivman de yon panopli de mwayen ke n gen pou nou non sèlman enfòme, kominike, men difize osi dè enfòmasyon. Ebyen nan sans sa, nou ale odela de sa, nou te fè yon bèl istorisite konsènan teknoloji sa nou wè jodi a n ap itilize a, se pa yon bagay ki vini jodi a, se yon bagay ki date de dèzane. Ebyen nou fè sa, ebyen jodi a. John, John, ou genlè gen yon ti pwoblèm de koneksyon. E ou gen yon ti, oh, trè byen, sa ok, ok. Ou ok, ou ok, tout bagay anfòm. Ya, tout bagay anfòm. Ou an ond e tout bagay ok. Ou ok, tout bagay ok. Trè byen. Alright. Fè ke nou t ap pale de ansanm de, nou pa la pou n vin fè w pè teknoloji a, men nou vin fè w konprann ke li gen avantaj li e li gen dezavantaj li. Frè Venès te di sa dès le début, dès le début, ok, anpil moun, anpil moun, anpil moun sou abò. Mèsi anpil Gantè Agir Ensemble. M salye Josué, m salye Philistère, m salye yon pakèt moun ke ki vrèman, vrèman voye love la ba nou. Mèsi anpil an depi de pwoblèm nou pa tande, nou pa byen tande John. M pa konnen sa k pase men Philistère di m nou pa byen tande John. Bay mikwo John nan volume. Di mesye m pa konn sa k pase e bon bon bon. Gade mikwo paw la paske nou menm nou ok nan studio a la epi ou ta sipoze pase trè trè byen paske mikwo pa nou an li trè ouvè. Non, non, m pa, se, m tande, m tande m k ap pale, vrèman, pa gen son pou mwen menm. Ok. Ke ou, m pa konnen, ke ou fè l, ke la fason w te fè l la fwa dènyè la, men se vrèman pa gen son. Trè byen, nou pral eseye jere sa. E an pasan, e fon ti tann nou John, paske nou genyen James Joachim ki fèk antre nan studio nou la. E James Joachim, nou pral eseye entwodui bay gran piblik la ki an reta, e pou n pa menm di ou prèske absan. Kote nou t ap jere anpil ti difikilte vi avèk yon lòt evènman ki genyen nan Radyo Jenerasyon 2000, kote Radyo Jenerasyon 2000 deplase jis Matinik pou y al kouvri yon event. Konsa nou genyen anpil ti aranjman ke nou te sipoze fè avèk yo, men ki fèt finalman. Men nou finalman antre dirèkteman nan emisyon an. E James Joachim, nou ta renmen tande vwa w, epi gran piblik la ta byen renmen w salye yo. Epi frè Benès, mwen salye w, mwen salye tout zanmi Radyo Jenerasyon 2000, oditè, oditris, de part et d'autre, kèlkeswa kote w ye w ap koute Radyo Jenerasyon 2000, espesyalman Edike pou Geri. Nou salye w e nou salye John e nou santi ki ap fè yon gwo travay la, ki ap fè yon trè bèl entèvansyon. Donk John, nou salye w mon ami. E nou te gen ti reta, donk se pa, se, sa pa t depann de nou, nou pa t ka anpeche sa. Kòman w pase semèn nan? Ou pase yon trè bòn semèn? Wi, e, alò, kòm se toujou menm woutin nan, men nou pase yon trè bòn semèn e kanmenm se deja nou pral antre, nou deja pral antre nan lòt lan. Trè byen. M panse kounya nou ta sipoze tande John trè byen paske nou fè yon lòt mannèv. E John, ou sipoze pase trè byen. E m vrèman panse nou ta sipoze tande John trè byen. Èske ou ka fè yon eseye pale toujou, John? Paske nou ta sipoze genyen tout bagay ok pou le moman la nan studio nou. Nou tande w trè byen, m pa konnen si w tande nou. Pa gen pwoblèm. E de tout fason, James, jodi a se yon sentèz nou pral fè nan emisyon sa a. Kote nou genyen e depi anviwon 2 semèn, nou t ap pale de teknoloji a, nou t ap pale de avantaj li, dezavantaj li oubyen enkonvenyan n yo. Anben jodi a non sèlman nou pral fè yon sentèz, men n ap fè yon konklizyon, n ap fè de pwopozisyon, konsèy tou sa pou pèmèt moun yo plizoumwen konnen meyè mwayen yo ka itilize pou yo kapab pale oubyen itilize e teknoloji a. Se nan rezon sa ki fè aprè midi a nou reyini ansanm pou n al pale de teknoloji e pwomilge de konsèy avèk oditwa la. E se vre ke vi avèk anpil ti sousi teknik jiska prezan k ap anrejistre anndan travay sa a, pandan nou rezoud, nou prevo, nou wè ke nou rezoud pwoblèm yo epi gen pwoblèm ki toujou la. E gen de pwoblèm se pandan w live ou ka rezoud yo, ou pa ka rezoud yo avan paske de tout fason fòk ou live pou kapab rezoud pwoblèm yo. De tout fason frè James, m pa konnen kisa te retni atansyon w nan yon anviwon brèf entèvansyon sa w sonje de kesyon teknoloji ke nou te pale dènyeman. Nou raple m ke nan entèvansyon ki te fèt, kote ke nou te etabli bon kote, bon kote teknoloji a e move kote teknoloji a e fason tou, gen fason lè w itilize l ki itil e gen fason tou lè w jan w, depandaman de jan w itilize l, se deranje, se deranje ke w deranje. Anfèt, se prèske yon am a de, wi, a de tranchan. Donk, depandaman de jan ou itilize l, ou kapab, li kapab itil, konsa l kapab, oubyen li kapab ranje, konsa l kapab, konsa l kapab deranje. N ap gade ke jounen jodi a, avèk dezòd ki genyen sou rezo sosyal yo, prensipalman Facebook, gen moun yo detwi pèsonalite moun, gen moun ki kraze, ke m nan ka, m bliye, m bliye mo a, donk, detwi pèsonalite tèl ke y ap konstwi, di de bagay ki pa vrèman, di de bagay ki pa vrèman, oubyen ki pa vrè sou moun, donk nou panse ke la se yon movèz itilizasyon. Konsa tou nou wè gen de gwoup sou Facebook ki ap fè de trè bon travay, pa egzanp, ann di gen moun ki ap kraze Ayiti, lè m di kraze Ayiti, vann move imaj de Ayiti, gen moun tou ki vrèman ki fè, ki kreye de gwoup epi ki ap vann sa ki pozitif de Ayiti. M ap di w, gen de kote mwen, gen de zòn m wè, gen de zòn pwovens, ke sitou nan depatman nò oubyen nan sid, gen de kote mwen ap montre nan depatman sa yo, frè Benès, m ap mande franchman, kisa moun sa yo vin chache Pòtoprens? Si yo te gen tout sa yo te bezwen, paske zòn nan, kouvèti vejetal, espas vè, yo gen tout sa. An tèm de bagay natirèl, resous natirèl, ou gen bèl rivyè. Donk, sa yo se de Sa vle di pou ou menm, ou wè gen twòp bèl imaj nou te ka itilize rezo yo pou nou vann lòt kote yo, olye de vann imaj ki pa bon yo, imaj ki sal yo. Pandan m ap di w sa, e nou pral eseye pèmèt John rete avèk nou an dirèk jan nou te fè l avan an. Paske fòk nou gen John nan plato sa jodi a, li trè konsène nan emisyon sa. E jan n t ap di a, olye de vann imaj ki parèt pozitif yo, moun yo plis pran plezi nan itilize movèz imaj. M panse olon de emisyon an frè James, mwen gen yon bagay ki rive m nan semèn nan, nan yon kesyon de mal itilizasyon teknoloji a, kote moun ap fè moun anpil mal nan teknoloji a. Semèn sa m depanse yon lajan, mwen menm yè yo pran m, yo pran m nan kesyon teknoloji a, m depanse yon lajan ke m pa t sipoze depanse, petèt talè m ap gen m pataje sa. Se yon eskamè ki bon sou ou la. Yon eskamòtè, yon eskamòtè ki bon sou mwen. Eskamòtè a bon sou mwen, men de tout fason, e n ap rete vijilan, talè m ap pataje istwa sa. Mwen menm fè yon eksperyans sou Facebook, e bon, mwen menm petèt ma yon lè ma gen chans pataje. M panse nan emisyon sa m ap pataje a moun yo, ke sa sot rive m. John, èske w tande nou, en? M tande nou super bien, m pa konn si nou menm nou tande m. Trè klè, 5 sou 5. Super bien, m espere Facebook la tande w trè byen tou, paske nou tande w trè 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 byen. Excellent, m pral eseye, mwen menm m ap eseye verifye si moun yo tande m avan m lanse m, paske si moun yo pa tande m. Non, kounye a John, e m garanti w kounye a yo tande w 5 sur 5. Yo tande w, yo sèlman poko di w sa, men yo tande w. Ou garanti m. John, ou pa vle yon Jean Baptiste k ap preche nan dezè. Ou pa ka garanti m sa, ou pa gen okenn prèv non mon zanmi m. Bon, teknoloji a, ou oblije pridan. Yeah, teknoloji a li tèlman ap chanje faz de tanzantan, men franchman, pou le moman la, nou sur sèten. E moun yo tande John, swa nan Facebook la, swa sou TuneIn nan, kèlkeswa kote ou ye a, y ap tande John trè byen. E an nou lanse nou tout bon vre nan sijè a. Jodi a, nou gen yon emisyon ki plizoumwen trè ouvè kote moun yo kapab antre nan emisyon an lè yo vle. M ap di avèk moun e. Ya, m konnen li ok. Depi m pa t wè l, m pa t ap ka avanse. Yo di m tout bagay ok, nou ka lanse nou. Ya, ou mèt lanse ou paske James gentan kòmanse la e mwen menm tou m gentan bat bouch mwen sou li. E jan w konnen an jodi a pap gen yon moun ki pou kont li pral pale yon pakèt koze, nou tout ap antre detanzantan, chak fwa nou jwenn yon posiblite pou nou fè yon mosyon nap fè l. Anben John ou mèt kòmanse paske se a ou menm ki kapab kòmanse avèk sentèz sa epi pou nou menm nou rejwenn ou. Excellent. Men m pa wè m pa wè m sou ekran pa egzanp. Ou pral wè w kounya la, nou gen yon bagay nou tap regle nan studio a, nou pral mete w kounya. Alright. Anben m lanse m wi la. Bon, premye bagay nou pral eseye fè, èske nou tande m jiskaprezan? Kòrèk, 5 su 5. Alright. Premye bagay m ap eseye fè la se eseye pale un petit peu de gadget elektwonik ke nou itilize pou nou gen chans pou nou gen mwayen pafwa pou nou achte gadget elektwonik pou nou kapab itilize teknoloji a. Youn nan pwoblèm li poze pafwa se la surconsommation. La surconsommation nan ki sans? On moun gen yon tablèt, li gen yon telefòn, li gen yon òdinatè, li gen yon pakèt gadget elektwonik, chak moun nan kay la gen yon telefòn, yo gen yon òdinatè. La, e pa m p ap rale zòrèy moun, men m ap jis fè nou remèt sa an kesyon. Èske nou vrèman bezwen tou sa? Sa se lajan k ap depanse, èske l pa ta ka depanse nan yon lòt bagay ki bokou plis priyoritè dan le sans lè nou fè depans sa yo? Sa se youn nan aspè m te bezwen gade avèk nou. Kòm se konsèy k ap pwodige, enben, m te vle gade sa avèk nou, la surconsommation. Se yon bagay m wè lakay anpil moun, moun nan gen yon ekip gadget elektwonik, men on se demande, ça sert à quoi finalement? Lòt bagay ki genyen, se nou menm sitou ki aletranje, lè nou ap achte lè nou gen telefòn nan men nou, anben, si nou gen yon fòfè ki chaje, kòmsi fòfè, lè m pale de fòfè a, se kòm yon kontra ki gen yon dire. Anben, fò w gade bezwen w pa rapò ak kontra sa w gen nan men w. Entènèt w ap itilize a, èske ou pa fè yon sòt de surconsommation de internet, ou pa peye twòp lajan pou yon bagay ke w pa menm itilize vrèman. E lòt bagay m pral atire atansyon nou sou li, se lè telefòn nan ou vle chanje l, pou ki rezon? Èske w gen yon rezon valab pou chanje telefòn nan? Paske lè w chanje telefòn nan, se yon nouvo telefòn w al gen nan men w kounye a la, ou vin di tèt ou, èske telefòn nouvo m gen e nouvo telefòn nan, sa l pote pou mwen de nouvo? Ki sa, a ki bezwen l reponn ke m peye yon lòt kòb pou m achte yon nouvo telefòn? Pandansetan w te ka kontinye avèk menm telefòn nan. E moun ki gen telefòn sou kontra, M ap ba nou yon ti konsèy, lè w wè ou te gen yon telefòn pa egzanp se 50 dola ou te konn peye chak mwa, lè ou fin peye telefòn nan, ou sipoze rele konpayi an pou l desann pri fòfè a, pri kontra a. Poukisa? Paske lè w gen pri kontra a nan men w, non sèlman w ap peye telefòn nan, w ap peye sèvis la. Men lè w fin peye telefòn nan pandan sou 2 zan, ape kounye a la, ou gen tout pouvwa w pou mande pou revize lajan w ap depanse a, paske lajan sa a finalman ou fin peye telefòn nan, ou pa ka kontinye bay konpayi an lajan. Sa se de ti choz ke m te bezwen atire atansyon nou sou li, paske se konsèy jan m di a k ap pwodigi. Lòt bagay m te vle atire atansyon nou sou li, gen yon zanmi ki di m poukisa nou aksantye nou anpil sou enkonvenyan plis ke avantaj. M di misye, m di zanmi m nan, men rezon an senp, Nou, se fa, se konsta nou fè de jan itilizasyon moun ke m ap pale avèk yo itilize telefòn. Moun, misye di m bon, yo envante teknoloji, yo fè telefòn avèk li, yo fè avyon vole, yo fè yon pakèt. M di misye wi, men nou menm èske nou fè sa avè l? Kisa, ki itilite, ki itilizasyon nou fè de telefòn nan? Men se rezon sa ki fè ke talè a frè Lolo sot di la, a men li pale de Se jan nou itilize la vin tankou m ta ka di w gen plis mal ki fèt ke de byen. M te vle fè sa klè pou moun nan. E jodi a, objektif la yon fwa de plis se pou edike moun yo, se pa pou entèdi yo itilize teknoloji. Epi, yon lòt bagay ki trè enpòtan nan teknoloji ke nou renmen fè e ki mande yon ti reflechi, yon ti refleksyon. Pa egzanp, lè w gen yon telefòn nan men w, w ap itilize Wi-Fi. Sa moun an Frans yo rele Wi-Fi a, tout kote w pase, ou pa gen entènèt sou telefòn ou, ou eseye itilize Wi-Fi ki piblik. La, fòk ou fè yon ti atansyon. Si, mwen ti konsèy m gen pou nou, une fois de plus, si n ap itilize Wi-Fi piblik, Wi-Fi piblik, nan plas piblik, eseye pa rantre de done sansib sou telefòn nou. Poukisa? Lè w nan yon Wi-Fi piblik, yo pi fasil pou yo pirate Wi-Fi sa pou yo ka jwenn tout sa yo bezwen, bagay sansib, enfòmasyon sansib yo bezwen pou yo kab pirate kont ou, lè m pale de kont ou, kont an bank ou gen an liy, ou gen yon pakèt bagay ki sansib ke lè w nan plas piblik ou plis a risk toujou. Sa vle di fè atansyon avèk Wi-Fi, Wi-Fi jan anglofòn yo ka di, pou kesyon sa a ankò. Kounye a la, nou pral gade aplikasyon ke nou itilize. M pral yon ti jan vit, m pral fè yon kanpe a 7, nan 7 minit m ap fè yon kanpe pou m pran yon ti poz pou nou kab pase mo pa nou tou, paske m panse nou gen bagay pou nou di tou. Èske n ap tande m? Wi, nou la, n ap swiv ou trè, de trè byen. Ekselan. Fè ke, la m pral pale ankò de, n ap pale de itilite platfòm nou itilize, sa nou rele rezo sosyo yo, sa nou rele platfòm de sosyalizasyon yo online. Lè nou sou plizyè platfòm, gon kesyon, une fois de plus, mwen se de remiz an kesyon m ap fè, se pa di nou pa fè l, ou fè l, se jis m ap fè de remiz an kesyon. Chak platfòm yo reponn a yon bezwen, yo reponn a yon itilite. Si w sou tèl platfòm, li enpòtan pou konnen poukisa ou sou li. Pa egzanp, si w sou Facebook, Facebook gen yon misyon trè, trè patikilye lakay li. Se fè w retwouve zanmi w ke w pa t rive jwenn, ki fè lontan w te pèdi kontak avè yo. Se fè, se pèmèt ou non sèlman ekspoze tèt ou tou, paske gen bagay w ap fè ou bezwen yon exposure, ou bezwen montre tèt ou, swa si w renmen mizik, ou ka ekspoze mizik ou, si w nan mizik, si w se yon moun ki gen emisyon, pa egzanp, emisyon m nan m pwomouvwa l anpil sou rezo sosyo yo, enben, si w genyen l, si w gen, si w sou Facebook, sa li ba ou posibilite sa. Men, si w sou li, pa gen youn nan bagay sa yo ki enterese w, pa gen youn nan bagay sa yo, kritè sa yo ki reponn a bezwen w yo, enben, ou ka kesyone tèt ou poukisa w sou li. Si w sou Twitter, Twitter se yon platfòm ki pèmèt ou swiv de pèsonalite piblik. Si w renmen news, ou renmen mizik, kèlkeswa sa w renmen an, li pèmèt ke ou swiv yon moun k ap pataje de kontni. Enben, si w pa yon moun ki tèlman renmen enfòme pase sa, osinon sou Twitter ou pa janm itilize Twitter, m ta ba w konsèy, retire tèt ou sou li paske sa m vle di pa la, plis ou ekspoze sou rezo sosyo yo, se plis ou a risk. Lè m di w a risk lan, ou mete sekirite w an peril. Lè m di sekirite an, ou ka di kisa k sekirite a? Enben, done pèsonèl ou gen sou telefòn ou an, done pèsonèl moun wè ki ka rantre sou telefòn ou an, hack telefòn ou an, pirate l, enben souvan, rezo sosyo yo se de fenèt pou moun sa yo. Sa vle di, lè w bezwen, si w sou Twitter, ou sou Facebook, ou sou Instagram, ou sou, ki lòt ankò, TikTok, tou sa yo, se, wi, yo gen itilite yo, men kounye a la, èske ou menm ou itilize a bon esyan? Èske ou bezwen yo vre? Sa se de kesyonman pou poze tèt ou, paske yo ekspoze w a yon pakèt pwoblèm de sekirite. M pral pran yon lòt kesyon nan rezo sosyo yo. Lè w ap pibliye foto, foto, videyo, gon bagay pou poze tèt ou kesyon. Èske foto sa a m ap pibliye a, èske se sa m vle vann kòm pèsonalite? Èske se moun sa m vle vann sou rezo? Lòt bagay, èske ou pran foto moun san pèmisyon w ap pibliye sou. Men yon lòt bagay, yon lòt danje. Si w nan yon fèt a yon moun, nan yon espas piblik a yon moun, w ap pran foto, li enpòtan pou w chèche konsantman moun nan, èske vrèman li vle w pibliye foto l. So, m gen dwa lakay ou, m ap enjoy avèk ou, men m pa ta renmen m nesesèman sou Facebook. M pa ta renmen w lage m sou yon gwoup WhatsApp. Petèt pa gen anyen mal ladan l non, men mwen menm pèsonèlman, m gen dwa pa. Sa di, jan de enfòmasyon sa yo, jan de imaj sa yo lè nou genyen l, imaj pèsonèl moun yo, fòk nou chèche konsantman yo avan menm nou pibliye yo, se, anplis, sa m t ap di lafwa dènyè, se savoir vivre, ou pa ka pibliye bagay moun yo, imaj moun nenpòt kòman, e sesi, kòmsa. Yon lòt bagay toujou, se dènye pwen n pral pran avan nou pran ti poz lan. Kisa, ki, ki moun ki antoure w sou rezo sosyo yo? Ki moun ou swiv? Sa se yon lòt bagay ki pèmèt ke moun ou wè w ap swiv yo, yo gen yon grann enfliyans sou ou. M pral ba w yon egzanp. Youn nan bagay ki pèmèt ou wè moun yo pibliye nenpòte kwa sou rezo yo, jeneralman se lefèt ke moun y ap swiv yo ap pibliye menm bagay sa yo. Kounye a la, se sa le danger. Ou gen yon responsabilite nan moun ou pran pou antoure w sou rezo sosyo, si w ap swiv sou Facebook, si w ap swiv sou Twitter, si w ap swiv sou Instagram, si w ap swiv sou TikTok. Li enpòtan pou w chwazi moun sa yo an fonksyon de kisa moun sa yo ap vann. E youn nan pwoblèm vin gen avèk anpil moun, yo plis ap kritike moun k ap fè bagay mal sou rezo yo olye yo al apresye moun k ap fè bagay pozitif. Enben ou konn pwoblèm nan? Se paske moun nan plis enterese al swiv moun k ap pwojte de movèz imaj, k ap lage fake news, epi li menm li plis ap plenyen, a misye ap di de bagay pa fè sans, men yon sèl bagay ou gen pou w fè wi, lè anpil moun ou wè k ap di de bagay, k ap pwovoke moun sou rezo yo, se sa y ap chèche, se pa pou yo ka vin bon, gen yon lòt, oh mezanmi, m tèlman gen bagay pou m di, pa egzanp lè w pran yon moun ki legliz, li pran plezi l ap kòmante foto li estime ke ki twò oze. Ah n ap vann kò nou, sispann vann kò nou sou Facebook. Men lè m wè kòmantè sa e ri m ri. Paske poukisa? Moun ou wè w kòmante pou di l al met rad sou nou, bann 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 sesi bann sela. E sa y ap chèche. Paske chak fwa w wè w kòment, ou ba l yon vizibilite. Kounye a, fidèl ou yo, osinon moun k ap swiv Jean Frantz, k ap swiv Lolo, k ap swiv Frè Benès, k ap swiv James, lè James kòmante anba yon foto, enben, lòt moun, zanmi James yo al wè sa James kòmante, y al gade foto a, y al gade videyo a. Enben, moun nan li menm, lè w ap joure l la, li chita yon kote l ap gade w, l ap ri. L ap di, o, egzakteman sa l bezwen an, e li ou ba li. Se pa. Lè moun yo pibliye, lè w gen moun yo k ap pibliye fake news, k ap pibliye foto tèt chaje, se pa pou yo ka bon moun non. Se views lan y ap chèche nan men nou. Anben, sa m vle di pa la, si nou vle diminye bagay sa yo sou sit, sou entènèt la, sou rezo yo, nou gon travay pou nou fè, se desolidarize nou a moun sa yo, al swiv moun nou estime k ap vann bagay ki pozitif. Plis ou plenyen, plis w ap di sispann, se plis views. Lè w di yon bagay mal sou moun nan, gon lòt moun, oh, kisa l fè w, kisa l fè l bezwen, kisa l fè w pale konsa? Lè al gade l, epi se konsa moun nan kontinye ap aji mal paske sa pote fwi pou aktivite l ap mennen sou rezo sosyo yo. An gwo, sa m te vle di pa la, pa egzanp, aprantisaj, ou ka itilize rezo sosyo pou w aprann. Enben, men kounya la, kijan Èske l ap vin jwenn ou konsa? Non, li p ap vin jwenn ou konsa. Se ansanm de bagy aktivite ou ak ou dakò fè yo, moun ou aksepte swiv yo ki ap yon sous denfòmasyon pou ou. Enben, nan sans sa, m te vle atire atansyon nou. Moun w ap swiv yo trè enpòtan nan ansanm de sa w ap konsome e sa w ap vann sou rezo yo. Li enpòtan nan sans sa pou nou chwazi moun. M pa konn si nou Yep, exact, exact. Nou gen bagay pou nou pale. Nou gen bagay pou nou pale, nou gen bagay pou nou di sou kesyon sa, paske mwen menm se yon moman m t ap tann anpil. E m konnen frè James tou, li gen anpil bagay pou l di. E moun ki anba Facebook yo, m salye nou. M pa pral site non non, men m ap di moun an Frans yo, Nou konnen e fanmi an li an dèy, nou genyen yon ka de mòtalite, nou t ap di sa nan entwodiksyon emisyon an e nou te pase yon mizik e an konsekans, men de tout fason nou di kondoleyans avèk tout fanmi an e sitou fanmi e Judith Jean e ki pèdi e gran dam sa nan lakou pa m, nan lakou kote fanmi m ap viv, se la menm deblozay sa li pase. E John, mwen menm m ap prale dirèkteman nan menm faz kesyon e fason moun yo abize teknoloji a, e m konnen James pral genyen anpil pou l di tou. E mwen menm m ap di avèk gran piblik la, kesyon teknoloji a, e jan nou t ap di talè a, li s on zam, li s on yon epe a double tranchant, li kapab koupe w tout jan w vire kò w. Mwen menm m viktim de teknoloji pandan m jwenn anpil avantaj nan teknoloji. E si nou wè nou plis chita sou enkonvenyan yo, se paske se enkonvenyan yo n ap viv chak jou. Se chak jou enkonvenyan yo ap vini, se chak jou moun k ap mal itilize e rezo yo, e chak jou yo fè l. Byen antandi, gen de moun ki itilize l pa inyorans. Gen moun ki ap ekspoze oubyen k ap kòmante nan yon seri de, m ta ka di, de tèks sou rezo yo, se petèt yo pa vrèman konnen sa y ap fè a. Men gen de moun tou, yo fè l pa mechanste. Pa egzanp, mwen menm semèn nan la a, m sibi yon mechanste de yon moun k ap mal itilize teknoloji a. Bon, m pa menm di mal, paske gen de moun, se zam sa a menm yo itilize pou yo fè w mal sou tout fòm. Kote nan kesyon pirataj, se bagay ki plis alamant e ke n ap konnen nan kesyon rezo yo. Moun yo pirate kont tout moun, mwen menm m pa konn kijan yo fè l e m pa ta bezwen konnen tou, men se si nou ta renmen konnen kòman nou kapab rejwenn kont sa lè moun yo pirate l. Pa egzanp, kisa m viktim semèn nan la, byen antandi yè. Mwen gen yon zanmi m ki ekri m sou Messenger. Zanmi m sa a, dènye fwa m t ap pale avè l, kote l t ap di m ke vi avèk sitiyasyon Ayiti, anben, li pi fasil lè w voye minit sou telefòn yon moun frè James olye pou voye kòb la, paske yo pa ka al pran kòb la. Epi, aprè li di m yo pirate kont li, men sa fè lontan, sa fè kèk jou li te di m sa. Epi, a bon, m ta ka di, nan yon bon moman, nan yon bon moman, m resevwa yon mesaj sou Messenger ki di pou m mete 30 dola pou li sou telefòn li, paske li pa ka al pran lajan an nan bank. E a bon pòtan, kote m konn met minit la, m tou, m te rive m tou, m tou anfas a fas avè l. M ta pral kay yon moun, yon zanmi, epi imedyatman m rive la, m tou antre mete minit la, epi lè m fin met minit la, m ekri moun nan, m di moun nan Frè James, anben m mete minit la. Li di, men non, ou pa met minit mwen, paske m te di w e m pa kapab resevwa lajan yo pirate kont mwen. Men poutan, sa pa vini m a lide ke l te di sa, sa fè lontan, sa fè kèk jou. E nan lè m pral ede l la, mwen pa panse a sa paske m plis wè sitiyasyon moun yo. E dèfwa lè ou kontan pou al ede moun, dèfwa ou fè fos wout. E se pou wè kote moun yo itilize teknoloji a pou yo detwi, pou yo chèche avantaj yo. Se sa k fè nou menm k ap ekspoze nou sou rezo yo, fòk nou reflechi anpil, anpil, anpil. Paske enpak yo, yo trè negatif. Dèfwa ou konn fè yon bagay sou Facebook, anben, ou gen dwa fè l, ou pa rann ou kont. Si m di Facebook, li ka YouTube, li ka kèlkeswa lòt rezo a. Men kounye a la, vi avèk inyorans ou, ou ka fin fè yon bagay epi se aprè ou vin teni kont de sa w fè a, èske li bon? Oubyen gen fason w te reponn yon moun. E mwen menm m ta menm di moun yo, menm sa w ap gade sou Facebook la, fè an sòt ke sa w ap gade a se li w vle gade. Se li w renmen gade. Paske moun k ap ekspoze yo, swa sou Facebook, sou YouTube, y ap chèche view. Epi ou menm, vwala ke ou pa menm teni kont de sa l ye epi ou antre nan yon konvèzasyon san w pa konnen. E lòt bagay ke mwen menm, mwen teni kont anpil sou kesyon teknoloji a, youn nan bagay ke m teni kont anpil, anpil sou li, se moun k ap kreye yon pakèt kont. On sèl moun nan kreye yon pakèt kont, li plake sou Facebook oubyen li plake whatever sa l ap fè a. On sèl li menm nan, li ap, li mete aktivite sou rezo a, li menm on sèl la sou plizyè kont. Li gen dwa, li gen dwa gen 3 Facebook, li gen 3 YouTube, whatever lòt tip de kont yo, li gen 3 ladan yo. Mwen menm m t ap wè l t ap pi senp, ou ta ka jere yon sèl kont. Ou jere yon sèl kont e ou se mèt kont sa a, ou fè si ke tout sa w ap fè sou kont lan, ou fè l avèk ou menm. Ou pa fè l an foli de sa ou wè lòt moun ap fè. Ou pa fè l an foli paske ou wè, a men, zanmi m lan, ou santi gen tèl bagay ke l ap fè sou kont li, m ta renmen fè l tou. Paske kont yo, yo tèlman frajil, imedyatman ou mete w a dekouvè sou rezo yo, m garanti w ou pa mèt tèt ou totalman. Paske gen yon pakèt bagay ki pa depann de ou ankò, imedyatman ou fin lage yo, ou pa gen aksè avè yo ankò. Sitou lòske ou ekspoze yon deklarasyon, yon imaj sou rezo yo, epi ou pibliye l a gran piblik la. La ou menm ou ekspoze tèt ou san w pa konnen, pandansetan, ou gen dwa menm bliye sa w te di yo wi, men rezo a li kenbe yo pou ou. Li kenbe yo pou ou. E pi lwen, gen bagay w ap regle nan vi w, gen de enstitisyon, gen de ankèt y ap mennen sou yon moun, enben rezo yo konn ede. Pa bliye jodi a nou di nou bay yon pòt ouvèt a tout moun ki vle rele plase mo pa yo, paske jodi a nou bay yon pòt ouvèt, nenpòt moun ka pale nan emisyon sa. Sèlman nou ta swete pou byen en bi de sa n ap pale a epi pou kapab pale sivan de sa n ap pale a. E on dirè nou gen yon oditè oubyen oditris ki rele nou la nan studio, se Radio Génération 2000, Edike pou Geri, bonswa. Hey, bonswa ma sè, kòman ou ye? Mwen kontan tande w anpil. Par la grâce de Dieu m trè byen, se pou la premyè fwa mwen rele ou yon dimanch paske m pat konnen ou konn di pwogram nan vrèman vre men m pat di konnen lè a, m salye w dans le nom de Jésus ou menm avèk tout famiy ou. Mèsi anpil sèvant mwen, mwen konnen ou se yon oditris ki fidèl avèk non sèlman Radio Génération 2000 men Éduquer pour Guérir. Jan w konnen an se lè dimanch emisyon sa pase de 4 è a 6 è pou le moman. Ok merci beaucoup. A men kontinye, ou gen yon kesyon oubyen ou ta renmen fè yon pwopozisyon? Non, e pa yon kesyon non m genyen, m ta renmen fè yon pwopozisyon. Trè byen, ou mèt fè pwopozisyon w lan. Frè Dener, Frè Dener, silvouplè, poukisa gen anpil moun ki gen vi prive yo ki pa piblik? Mari avèk madanm, ou jwenn mennaj avèk mennaj, si ke yo nan chanm y ap pale, yo oblije enstale yo sou YouTube. Ou di mwen se yo ki kont avèk mennaj yo, ou di mwen mari yo, se pou tout moun sou rezo a konnen. Mèsi, se yon pwopozisyon ki tou vini sou fòm kesyon. Ou mèt rakwoche, nou pral eseye fè yon ti kòmantè sou entèvansyon sa a. Mèsi anpil. Ok, mèsi bokou, Bondye beni w. Mèsi, rete alekout e nou pral kòmante sou entèvansyon sa a. E m pa konnen si w tande sa l di a, frè James. Ou ka repran sa l di a, frè James. Mèsi anpil, babay e bòn aprèmidi. Alò si nou sezi e. Ou ka fè yon pale pi fò. Kesyon an. Li man, alò l te di pwopozisyon, men nou plis kwè se yon pwopozisyon sou fòm yon kesyon. Poukisa moun yo, yo ekspoze e vi prive yo sou. Sou rezo yo? Sou rezo, li te pale, m kwè li te pale de YouTube oubyen m pa fin. Li te di YouTube oubyen Facebook. M pa konnen èske ou menm ou ta gon kòmantè sou li, men mwen menm m ap kouri di, se ke sa m sot di talè a wi. E kont yo li se afè pèsonèl ou. Men tout sa ou ekspoze sou rezo a, li pibliye, anben tout moun gen aksè avè l. Se rezon sa ki fè nou di moun yo. Ou ka reprann kesyon an pou mwen, cheri? Ya, men kesyon an li di non, èske, poukisa moun yo, tout ti, tout vi prive yo, pa egzanp gen de moun, menm anndan kay la l gen pwoblèm avèk mari l oubyen mennaj li, de bagay ki pase nan chanm kay li, anben li vin ekspoze l swa sou Facebook oubyen YouTube, epi tout moun konn koze a. E mwen menm, m a pral, m ta pral reyaji pou m di premyèman, jan de sitiyasyon sa yo gen de ka de figi. Talè a John te touche l, gen de moun k ap chache view, e tout sa yon moun ka fè pou l fè lajan sou Facebook la oubyen sou, pou ann di YouTube la, l ap fè l. Si moun nan e toutouni pou l rete chak jou pou l fè view, gen moun k ap fè l. Paske gen bagay m konn ap gade, m ap poze tèt mwen kesyon èske li vin tankou yon diskisyon domestik antre de patenè. Men m konn ap poze tèt mwen kesyon tou, èske se pa yon estrateji de moun mete ansanm pou yo kapab gen yon kantite view? Paske a la minit ke moun wè se mennaj a mouche, madanm a mouche k ap goumen, yo pral, sa pral atire atansyon pou yo gade. Èske se pa de moun, dèfwa bagay la konn pa sa vre. Èske w wè sa m ap di w la, l konn pa sa, se de moun gen dwa met ansanm epi yo fè yon sèn epi pou. Men, se egzakteman sa n ap di la. Paske m rejwenn ou, m rejwenn ou frè James nan sa w di la. Pa kont, gen moun vre ki, jan sè a sot di la, gen moun ki konn gen diskisyon, ti diskisyon familyal, yon ti mezantant, epi yo pran plezi yo, yo filme l, yo lage li. Yo lage li sou. Frè James, m pa gen statistik m pral fè sou sa, men m ta ka di prèske, pou n pa di menm a 80 pousan, anpil fwa istwa sa yo pa vrè. Yeah, se fake. Se yon sèn yo kreye. Bon, yo monte yon senaryo epi pou. Men gen de sèn, gen de sèn ou ka di èske li pa verite. Pa egzanp, nou konnen, konpreyansyon nou zòt sitou Ayisyen nan kesyon teknoloji a, li pa twò avanse an se ki a trè avèk itilizasyon. Gen de moun, yon sèn sèlman, swa yon mari avèk yon madanm oubyen de zanmi ap goumen nan wout la la, san w pa konnen moun nan li filme w. Yeah, bon sa, sa. Epi l ekspoze w kareman. E anpil fwa ou. E anpil fwa sa rive avèk moun yo, se pa le fè ke moun k ap itilize oubyen moun k ap ekspoze fè yo, yo pa gen yon edikasyon ki soutni. Alò, kesyon m ap poze tèt mwen tou, èske moun ki deside fè tapaj la, se nan lari ke, ok, yo pèdi kontwòl yo, se nan lari y al fè tapaj la. Kounye a, yon lòt moun k ap pase filme li lage l sou Facebook. M pa ka, bon, m pa fin twò vle, paske m pa ka di se yon bagay, se bagay prive moun yo, piske se nan lari yo t ap goumen, se nan lari y ap fè diskisyon, epi yon moun ap pase, yo wè tapaj la, yo filme l, epi yo lage l sou Facebook. Kisa w, kòman w ka wè moun sa ki filme a, kòman w wè l? Non, men gon bagay, gon bagay ke nou menm nou pa respekte an se ki a trè avèk moun, avèk imen, oubyen avèk sitwayen. Gen sa yo rele w dwa dimaj moun nan. Ou wè imaj yon moun, li menm li ka deside fè sa l vle a imaj li, swa l sal li oubyen l pwòpte l. Li ka deside fè sa l vle. Men ou menm ou pa ka deside pou fè sa w vle a imaj moun nan. Kèlkeswa sa moun nan t ap fè an tèm de fè ki pa bon, ou pa ka pran l pou w ap pibliye l. Ou ka pran yon, ou ka gen yon imaj pa rapò avèk yon deriv. Imaj sa ka pral itil sosyete a demen, men li pral itil avèk de regwoupman ki responsab pou sa. Pa egzanp, isi, youn nan bagay ki trè popilè, gen dezòd ou fin fè nan lari a la a. Ou p ap jwenn okenn moun pral ekspoze dezòd ou fè a non, men gen de sitwayen ki trè edike, ki gen dwa pran imaj sa w fè a. Epi, nan yon tan done, y ap chèche, y ap mennen envestigasyon sou moun sa a, enben ou menm ki gen imaj sa a, ou kolabore, ou solidarize w avèk de jan ki responsab pou de fè byen espesifik. Sa m ap di a trè enpòtan. Mesye. Yeah, m tande w wi, m pa konnen si ou gon bagay ou te vle di, m ap fini avèk yon dènye, yon fil ide la. Men m tande w trè byen. Ok, mwen m te vle jis m ap jis atire atansyon nou, pwen m te, ansanm de pwen m te bezwen fè pase yo, m poko fin ekoule. Non, m konnen, m konnen. De tout fason, eseye diminye radyo kote w la. M te reprann mwen nou tou, antouka. Diminye radyo kote w la, diminye radyo kote w la. Ya, m konnen ke w poko fini a pwen w lan wi, men kòm n ap fè yon antre sòti, jodi a m di sa, paske n ap eseye fè an sòt ke genyen yon antre sòti, yon echanj nan elaborasyon n ap fè la jodi a. Kote m t ap di, dwa imaj moun nan, gen bagay moun nan fè nan lari a la, ki merite yon sanksyon, men se ankèt ki pral mennen pou pèmèt yo sanksyone moun sa. A men kisa k ka rive? Sa ka rive ke te gen yon moun ki te sur plas, ki te pran imaj sa. Men imaj sa moun nan pran l, pa genyen l pou l pibliye, swa sou Facebook, sou rezo yo. Men imaj sa li kapab, li pral itil sosyete a demen, sitou avèk moun ki responsab de cette manière. Gen yon bagay oubyen yon deriv yon sitwayen gen dwa fè nan mitan sosyete a la. Epi mwen menm m te gentan filme l. Men filme m filme l la, m pa filme l pou m al ekspoze l sou Facebook non frè James, oubyen pou m al ekspoze l sou YouTube. Men mwen filme l an kad ankèt. Yo p ap menm bezwen konn kiyès ki te filme l. Epi m kolabore, egzakteman, m kolabore m avèk moun ki responsab yo. La, s on lòt mòd ditilizasyon. Men lè w eseye filme yon moun, li pa menm konnen, epi nan demen, li chita l ap gade, li t ap goumen a madanm li sou Facebook, poutan ou menm ki te filme l. La, s on movèz itilizasyon teknoloji a. Ou pa ka pran imaj yon moun pou w ap ekspoze l paske l t ap fè yon bagay ki pa bon. Mwen yon bagay alò, e moun yo mwen moun yo fè anpil. Pa egzanp, ou te gen dwa t ap danse, epi se yon lòt mizik w ap danse. Mwen yo fè yon pastè ki trè koni sou rezo sosyal la sa. E misye te gon trè, genlè te gon bon adorasyon nan asanble l epi yo match misye, se kòmsi yo montre w se yon dans, se yon mizik, se yon mizik lwa ki, m pa konn si w wè. Ya m wè, yo ekspoze misye. Se kòmsi se yon mizik lwa. E w ap wè moun ki ekspoze l la, li pa menm konn moun ki ekspoze l la. Non. Se yon movèz itilizasyon. John, m retounen avè w la, m pa konnen èske w tande nou trè byen, e nou menm, e nou t ap fè yon ti rale, sitou sou kesyon moun ki, tout bagay ki prive yo, y ap ekspoze sou Facebook, sou YouTube, ki se yon movèz itilizasyon kanmenm, paske sa ki rete prive l dwe rete prive, sa ki piblik dwe piblik. Sa vle di ou pa kapab al ekspoze afè prive w sou Facebook la. Men konsa tou, kèlkeswa moun li ye, ou pa ka pran imaj yon moun, w ap ekspoze l san l pa konnen. E anplis, anplis, menm ke tout fwa moun nan ta fè yon bagay ki mal, ou ta filme l san l pa konnen, ou pa gen dwa pou w ap ekspoze l sou Facebook oubyen sou YouTube. Si w gen yon reseptè kote w la oubyen yon, m pa konnen sa l te ka ye, fon ti diminye l epi pran lapawòl. Excellent, m panse kounye a la m pa gen anyen ki ouvri bò kote m. Trè byen, nou tande w trè byen e 5 sou 5. Se jis pafwa m ouvri Facebook la pou m gade èske m tande, èske yo tande m byen, m pa konn si moun yo tande m byen, toujou fè ti siy lan, si nou pa tande m, fè siy kòmkwa nou pa tande m, paske mwen menm m pa gen anyen ki pwouve m ke nou tande m, si m pa al sou Facebook. Bon, sou sa n ap di a, mesye, avan m avanse a ansanm de pwen ke m te gen pou m fè ekoule la, m konnen m p ap fin ekoule tout, m ap di nou ke gen de bagay, gen de sèn ou wè moun yo anrejistre, yo lage l sou Facebook, pa sou rezo sosyo yo, pafwa li gen yon enpòtans kapital. Se pou atire atansyon yon moun sou yon pwoblèm sosyal, yon pwoblèm sosyetal. Pa egzanp, le cas de George Floyd, lè polisye a te sou mete jenou l sou misye pou l t ap pilonnen l nan, m ba nou garanti, si pa t gen moun ki te filme sèn sa a, ki te lage l sou rezo yo, gon sa yo rele l'effet de boule de neige sa te fè, li pa t ap fè l. Sa vin di, sa vle di kwa? Pafwa moun nan li, wi, li vyole yon dwa, dwa, paske dwa moun nan li pa t bay, George Floyd pa t janm bay otorizasyon pou te lage imaj li sou Facebook, sou rezo yo, men. Eskize m, John, yon ti anekdòt tou piti, gen sa yo rele ka enkonsyan, lè moun nan li enkonsyan l ap sibi yon pèn, ou kapab fè l menm ke li pa ba w dwa sa a. Li gen lòt ka toujou, moun nan gen dwa pa, li konsyan, men lefèt ke ou menm ou vle atire atansyon popilasyon an sou li, ou ka sakrifye dwa sa a jis pou bay jistis a moun nan. Sa vle di, nou pa pale, sa w di a e sa l ye wi, ou pa ka pran imaj moun nan nenpòt kòman pou bon plezi w w ap pibliye l fè pou lapati mache. Men gen bagay, gen zak rasis, gen zak seksis, Gen zak kriminèl yon moun ap sibi, e rezo sosyo yo pafwa yo ede nou anpil, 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 e se youn nan bagay, sa yo rele w rasis sistemik lan, rezo sosyo a konbat li anpil, menm si l la toujou wi, men moun yo on ti jan pa alèz pou yo fè yon seri de bagay, paske si se avan, yo t ap di, yo t ap di George Floyd, non, se paske misye te gen zam nan men l, se paske misye pa t kolabore, se paske l t ap goumen a polisye a ki fè yo touye l. Se chans nou gen imaj sa yo la ki pèmèt moun leve kanpe epi tou sa ou wè nou rive kote nou ye a. Sa w ap pale la une fois de plus se l'arme à double tranchant de la technologie, se ou ka itilize l pou fè byen men konsa tou ou ka itilize l pou fè mal la. Sa depan de nan ki nan ki kan ou kanpe, ki objektif ou. Epi une fois de plus lè n ap pale de poukisa moun nan ekspoze tout sa l ap manje sou Facebook, sou WhatsApp, e De tout fason, moun nan li menm, se granmoun li ye, li ekspoze sa l vle. Kounye a la a, se sa m toujou di, remèt an kesyon, sa ou ekspoze a, èske se sa ou vle vrèman pase? Èske se sa, kisa ou vle moun yo genyen de ou, imaj ou genyen de moun? Antouka, m ap avanse sou sa epi pa la swit, paske sa pral emèje nou menm, nou pral reyaji tou sou sa m pral pale la. Bon, m ap fè yon ti avanse sou kesyon de Lè nou lakay nou avèk timoun, paske jodi a emisyon an kòmanse yon ti jan tèt anba nan menm. E fò m di w sa, e jodi a, pandan m ap di w sa, John, se youn nan bagay ke nou toujou gen difikilte sa, tèlman toujou gen anpil bagay nan kontni emisyon an pou nou epuize, sa vin fè nenpòt ti reta li fè yon enpak trè negatif sou emisyon an. Men avèk nan lè 5 è 40, n ap pran yon poz komèsyal. Excellent. Enben, m ap, m ap, m ap, oh. Ou la? Wi, mwen la, 5 è 40, n ap pran yon, wi, nou tande w trè byen. Excellent. Enben, men sa m pral fè yon ti pous, m ap tounen, gen anpil moun k ap ekri m an prive tou pou fè m de pwopozisyon, de sijesyon. On nèg tankou Leslie, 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 m salye w wi, Leslie Luc, degoutan. Misye sot fè yon bèl pwen la toujou, l ap pale de enfòmasyon, dezenfòmasyon, manti moun ap kreye atravè rezo sosyo yo. Sa nou te pale de enfòmasyon. Lè w gen yon enfòmasyon nan men w, m ap tou fè tranzisyon an. Avan nou pibliye l, avan nou kwè ke se de bòn sous, eseye verifye diferant sous. Menm an rechèch syantifik, lè w ap fè rechèch, gen sa yo rele la triangilasyon. La triangilasyon se lè w fin jwenn yon done, w al konsilte dot sous pou w si ke sa w ap di a, li gen yon nivo de verasite elve. Sa vle di, lè w jwenn yon bagay, e youn nan bagay, pa pre, mezanmi, pa prese pibliye. Pran tan nou, pibliye lè nou byen enbi de sa n ap pibliye a, se sa l ye. Verifye moun ki fyab. Se sa fè m di, li enpòtan pou nou swiv moun ki fyab. Si tout otou de ou menm se moun ki pa fyab, enben menm si w verifye 4, 5 moun sou yon enfòmasyon, petèt se menm betiz la ou pral releye. Fè ke li enpòtan pou nou verifye, reverifye enfòmasyon ke n ap bay. Lòt aspè m pral pran, se timoun yo. Kounye a la, m te pale de ansanm de aktivite ki genyen sou entènèt la, ki edikatif, yon pakèt sit timoun yo ka jwe. Nou pa di timoun yo pa, ekout, nou pa ka di timoun yo pa jwe, pa fè je videyo, se yon bagay ki move. Non, se pa sa. Men kounye a la, men pi gwo bagay nou bezwen kòm paran. Se kontwole sa timoun nan ap gade, sa timoun nan ap konsome, jwèt l ap jwe. Li enpòtan pou nou konn sa yo ye. Sa vle di kisa? 1, Si w se moun ki trè avanse nan kesyon teknoloji, gen sa yo rele w pou tout sit yo. Pa egzanp, prèske tout, YouTube, gen sa yo rele w kontwòl parantal. Menm wifi ou resevwa, menm wifi ou gen lakay ou a, si w se moun ki se avanse, gen yon seri de sit ou ka bloke. Depi e sit ou konnen timoun ou ka, li p ap bon pou edikasyon yo, poko prè pou sa, enben li enpòtan nou ka bloke sit sa yo, nou fè sa yo rele kontwòl parantal. Se trè enpòtan pou nou gen kontwòl sou sa timoun yo ap konsome. Lòt bagay nou ka fè toujou, se lè timoun nan ap gade yon seri de aktivite, pou ou menm ou konnen ki sa l ye, ou gen yon zye sou sa l ap gade yo. Yon lòt bagay toujou ou ka fè, se ansanm de aplikasyon ke nou timoun nan genyen kòm je, ou gen kont ou ki. ki konekte a sa. Ou wè mwen menm pitit mwen, si yo konekte sou yon kont, sa pran m yon segonn pou m gentan di, oh, gen tèl moun, gen tèl kote w ale, kòman w fè ale? Poukisa? Depi yo konekte, kont mwen ke m toujou itilize pou m telechaje aplikasyon pou timoun yo, anben, kont mwen konekte a sa, anben, depi li voye yon mesaj pou mwen, li di tèl moun ap itilize tèl aplikasyon ke ou pa konn abitye itilize. Men si ou menm ou pa ase elve nan sans sa, ou pa ase avanse, paske tout moun pa gen menm nivo de avèk d'eksperyans avèk sa, enben, toujou voye zye sou ansanm de kontni timoun nan ap konsome. Se trè enpòtan. Lòt bagay ke m te vle fè yon ti pous sou li, se sa ou wè ou genyen kòm kont yo, li enpòtan pou modpas ou yo, pou ou fè yon ti menaj ladan l. Lè m di menaj la, se kisa l ye? Li enpòtan pou w fè yon ti chanjman. Paske si ou itilize menm modpas la toultan, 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 enben ou plis vilnerab. Li enpòtan pou lè moun k ap siveye w yo, hacker yo, pou w ba yo di fil à retordre lè ou genyen, lè w chanje de modpas. Kounye a ou ka di, ah, twòp bagay, li te twò konplike, petèt, men ou ka gen kote ou ka ekri modpas ou yo, pou w ka sonje yo. Sa se de ti konsèy pratik. John, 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 eskize wi, kenbe sa w ap di a, paske si m pa di sa m ap bliye l. E sa enpòtan sitou nan kesyon moun k ap, m ta ka di, k ap itilize, k ap chanje modpas moun oubyen k ap moute sou kont moun nan. E yo rele moun sa yo se moun k ap fè pirat, pirataj. Anben, mwen menm, sitou nan kesyon menaj, nan modpas yo, li enpòtan tou. Men gon bagay ke m jije ki enpòtan anndan modpas yo. Anpil fwa, lè n ap fè modpas yo, gen seri de mo oubyen fraz nou ekri, se de mo fasil, de fraz nenpòt moun ka tcheke l jwenn li. Paske mwen menm, sa enpòtan. Mwen menm, youn nan teknik m itilize, modpas pa m, se seri de mo kòmsi ou p ap menm sonje, ou p ap menm ka imajine ke mo sa egziste. Poukisa? Se yon defòmasyon de yon mo. Pito fè l konsa. Ou ka toujou revize l, fè menaj nan modpas ou. Men kesyon moun pran yon seri de bèl mo, mo nenpòt moun ka devine. Mwen gen de modpas moun gen, nenpòt moun ka devine l. Mwen m t ap prefere konseye nou, m kouri di sa pou m pa bliye l, mo n ap itilize pou modpas yo, fè an sòt ke se yon mo moun pa ka devine. Pou n pa menm di pito se yon bagay, si w ta eseye li l, moun p ap ka li l. Li pa egziste an tèm de mo. Li t ap bon anpil. Ou mèt kontinye. Mèsi anpil. Donk, trè bon pwen, trè bon pwen. E yo toujou konseye w sa. Pa egzanp, si w pran modpas ou, se pitit, premye, non premye pitit ou. Se Bradley. Se yon bagay ki fasil. Anpil moun, anpil moun ka eseye devine l. Se enpòtan sa. Bon, frè Benès, m rive sou ou egzakteman sou pwoblèm ou sot evoke a, sot nivo la. Lè nou ap itilize telefòn, mezanmi, gen seri de enfòmasyon lè nou, yon moun fè yon demand, sitou demand lajan, toujou verifye e reverifye. E sa ou wè ki sot rive frè Benès la, li rive yon pakèt nan nou, e pa paske ou pa pridan non, men pafwa se tèlman ou vle ede. Ou wè lè nou wè yon seri de GoFundMe, pa egzanp, leve de fon yo te kouri fè pou Michael Benjamin an. Avan fanmi Michael Benjamin fè leve de fon an, gon yon malfektè ki kreye yon GoFundMe sou Facebook ki kòmanse ranmase lajan sou pou kesyon Mikaben. Lè w wè taks pral rive pa egzanp, enpo, lè w wè w pral peye taks, ou wè se yon moman w ap jwenn anpil demann kote anpil malfektè pral mande w gouvèneman an li bezwen tèl enfòmasyon nan men w paske nou gen taks ki pral rive, nou pral fil taks, gon seri de enfòmasyon nou bezwen nan men w. Fè atansyon a sa paske moun sa yo tou ap itilize w pou yo fè afè pa yo. Bon m di nou yon bagay trè serye. Si kont Facebook, kont an bank ou pirate, se pa yon pirat k ap tcheke w sou telefòn ou ki pou di w li pirate. Fè si ke se bank lan, e pafwa, toujou pridan, pa janm prese. Lè yon moun rele w li di a gen tèl yon aktivite louch k ap fèt sou kont ou, pa kouri bay moun nan enfòmasyon. Rakwoche, rele bank ou an. Bank kote w ye a, e li menm ki pou di w bagay yo pa bon. Se li menm ki pou di w gon aktivite louch sou li. Paske pafwa ou konn sa hacker a fè w, Li di w gon pirat ki pirate kont ou, li menm li pral repare w, li pral fè jan pou l jwenn pirat sa. Ou menm ou kontinye, epoutan yon pirat w ap pale wi. Epi pirat itilize pirat pou l fè pirataj. Lè w wè sa rive w, pa kouri di manti non. Rakwoche, rele bank ou an epi mande bank ou an sa k pase. Se yo menm pou fè plis konfyans. Lè gouvènman bezwen pale avèk ou, se pa yon nèg k ap voye yon mesaj tèks ba ou pou l voye mande w enfòmasyon. Gouvènman ap kontakte w e jeneralman, y ap voye yon lèt fizik ba ou, olye y ap pwopaje mesaj pa teksto. Gouvènman pa pale avè w pa teksto konsa, si w pa t gen randevou avèk li. Se de bagay ki trè, de ptit choz ki trè enpòtan pou nou fè atansyon avèk li. John, gen yon ti bagay nou pral di, m ap pran poz la la, m konnen nou pral fè poz la. Monchè, m pral fè yon ti entèvansyon talè la, paske sa w ap di la, li ekstrèmman enpòtan, paske mwen m sot viktim ladann la, men gen oditè ki ta renmen patisipe nan show a la, ki genlè sòti, ki genlè an Frans, hein, se yon oditris oubyen oditè. E Radio Génération 2000, Edike pou Geri, bonswa. Ay, se Kanada, hein, Kanada antre sou nou la, hein, James. Gran jan. Nou salye w, gran blan Rivel. Mèsi, nou salye w, gran blan. Èske w tande John trè byen? Ou tande John trè byen? On son tòl. Ah, men ok. N ap degaje nou. E jisteman, kesyon m, se yon kesyon m gen pou Johnny, e nòmalman pou nou nenpòt nan nou. Kesyon an se ke, alò se yon sigjesyon petèt pou Johnny. E nan sa Johnson ap di a de tèl sòt ke lè pa egzanp li fè desann yon aplikasyon pou yon timoun e ke kont lan li itilize a, si gon lòt aplikasyon ki petèt desann e ke kont li ap di l gon aplikasyon ki desann. E m panse ke sa s on bòn manyè ke l ye. Èske li pa ta kapab pran yon jou nan jou yo pou l ta fè yon fòmasyon pou sa pou moun ki gen timoun k ap leve, ou konnen bagay la kounye a l trè an vòg la anba an Ayiti tou, se pa sèlman pou aletranje. Èske l pa ta kapab manifeste volonte l pou l ta fè yon fòmasyon yon jou pou sa, pou moun nan ta kapab konprann kòman pou l fè pou l kapab siveye timoun yo plis? Trè byen, Gran Blan Je Vèt, nou pran nòt e nou pral pataje, e m ta ka di, pwopozisyon sa a avèk nou tout ki nan panèl la, espesyalman John ki itilize fòma sa a, m panse ki trè enpòtan. Mwen menm tou, gen yon pati ladan l ke mwen itilize tou pou ede m a timoun mwen yo. Mèsi anpil Gran Blan Je Vèt. Trè enpòtan, hein, trè trè enpòtan. Amen, nou salye w frè mwen. Trè byen, kenbe la. Alright. E John, e Gran Blan Je Vèt sot fè yon entèvansyon la, men yon pwopozisyon. Li tou fè yon demand pou tout oditwa la. M pa konn si w ap tande m trè byen, John. Super, m ap tande w, m pa t tande Gran Blan, men m ap tande w la trè byen. Ya, e Gran Blan, ou te fè yon tou, ou te touche, ou te touche yon pwen la, kote ou genyen yon fòmil kòmsi menm yon aplikasyon timoun lakay ou ap itilize, nan yon segond, jan w te di l la, li kapab gentan mete w okouran, anben gen tèl kote timoun yo prale, tèl aplikasyon yo pral itilize ki pa bon. E Gran Blan di li panse sa a se yon trè bon teknik, e li pa pral mande pou ta bay yon esplikasyon detaye sou li kounye a, men èske sa pa ta kapab fèt, swa ou ta fè yon ti ouvèti pou nou nan yon lòt emisyon, ou fè yon fòmasyon oubyen ou bay teknik lan, mwayen pou moun yo ta kapab fè, pou yo ta itilize aplikasyon sa a tou. Ben, Venès, bon m 5 segonn m ap eksplike youn nan bagay moun yo ka fè pou fè sa. Trè byen. Pa kreye, pa kite pitit nou kreye, depi timoun nan poko gen laj, pa kite l gen yon kont, pa kont non, yon email. Pa egzanp, lè w ap fòmate telefòn ou, yo mande w bay yon kont Gmail. Pa kreye kont Gmail pou pitit nou depi l poko gen laj. Se Gmail pa nou an pou nou rantre. Paske Gmail, chak fwa gon moun ki itilize yon aktivite sou kont ou, l ap di w, ah, gen tèl moun ki fè tèl bagay sou kont ou. Depi l al sou yon sit, ke l pa t, ki li pa t sipoze ale, li pa abitye ale, Gmail ap di w, ap voye yon mesaj de sekirite. Paske pafwa, lè timoun nan bezwen download yon seri de, telechaje yon seri de aplikasyon, yo mande l, fòk li antre yon kont Gmail. Ebyen, kont Gmail sa, lè l antre kont pa w la, Gmail ap voye yon mesaj tousuit ba ou, yon alèt. Li di gen yon moun k ap itilize Gmail ou an. Ebyen, lè sa w ap di timoun nan sa l pèdi nan aplikasyon sa. M disparèt sou ekran an, men w ap. Ya, tout bagay ap oke. Ou pa gen pwoblèm ditou. Ou pral oke la. Ebyen, m panse ou bay. Ya, nou tande w trè byen, e m panse teknik ke w bay la, li enpòtan, paske ou wè ap email, Gmail la, li lye avèk tout sa w ap regle sou, wè, tout sa w ap regle lye avè l. Kèlkeswa sa w ap regle sou, m ta swa sou reseptè w ap itilize a, tout bagay, tout aplikasyon yo vin lye avèk kont Google ou a. Oubyen nou rele l Gmail la. Yeah. Benes, bay, jis bay anekdòt sa. Nou kreye yon kont pou YouTube, pou YouTube sou pou emisyon nou an. Paske ou menm, e pa ou te kreye l. Se sa. W ap, ou al monte sou li, yo di w, ou pa ka monte sou li, fò w jwenn pèmisyon. E mwen menm yo voye yon mesaj ban mwen, yo di, oh, gon moun ki fèk monte sou kont, sou chanèl YouTube la. Sa vle di se depi ou ap itilize bagay la, ou byen fè l, ou itilize des choses kòmsi ou pa kite se timoun nan ki gen libète pou l kreye, gen pwòp kont Gmail li, tout sa w kreye se apati de kont pa w, chak bagay ki pral fèt, sitou de bagay louch, Gmail ap ap. Trè byen. M panse se yon trè bon teknik. Ou ta pral di yon bagay wi frè James. Oh non, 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 nou mèt kontinye. Ya, paske e franchman e kesyon Gmail la, li lye avèk tout aplikasyon n ap antreprann nan kesyon entènèt la. John, bon m pran yon poz komèsyal paske e si m pa konprann la, li pral. Nou pral pran yon ti poz komèsyal la paske n ap pran yon ti souf, n ap pale lontan la. Rete alekout, n ap tounen touswit. Pi bon pwodui nan pi bon pri. Nan lakay ou san w pa pase. Jim, apre sa se ou menm ki pral rekòmanse dezyèm pati a. Paske nou prèske fini. Soti nan peyi tankou Gwatemala, Kolonbi, Meksik, Santo Domingo, Ayiti, Etazini, Ekwatè, Pewou, pou n site sa yo sèlman. W ap achte sa w bezwen an gwo kou an detay. Epi gen yon dekrè k ap ba w bon gato, boutik la cho ke w ka manje anndan an, oubyen lè w rive lakay ou, nimewo kounye a nan 845 90 06 25 oubyen pase nan adrès yo, 175 Centre Avenue, Mwen m deja konn w ap pran ti reta. Paske mwen m te fè sa te rive m. Food Fair se nimewo 1. Letènèl, si ou pa mete bouch nan sa, pitit ou yo ap fin peri. Oh mèsi Jezi m gen Tilian, Ti Mari, Jozafa, Elifè hey avantaj sa humm. Woy! Men yo voye w mwen te pale sou trakase. Chak jou m di trakase, kite jou sa. Kounye a, men li. Trakase, trakase, tanpri, avan w ale, di m kote w mete kanè bank lan wi. An, se depale m ap depale, ou pa tande ki bèl bagay Avantaj lage deyò a? Kounya, lè w pran polisi asirans nan Avantaj, ou ka mete 6 fanmi avèk ou pou sèlman 50 dola wi. Se pou si toutfwa Bondye ta rele youn ladan yo, antèman tout ka chante san pwoblèm wi, san ou pa nan rele mande prete. E menm si moun nan ta an Ayiti, Avantaj ap chante antèman san pwoblèm. Sa ou di m nan trakase, pou 50 dola sèlman, Avantaj ap peye chante antèman tout moun sa yo, menm si yo ta an Ayiti, se pa se piyay sèlman Avantaj vin bay moun. Ebyen trakase, ban m tou fè lis ke nan m nan, paske m pa vle fè zewo. Kòman yo aple Ti Joël ankò menm? Paske fò m ta mete nan lis ke nan wen an. Ti Joël, TIPO. Mèsi! Farinay tande toujou. Menm si moun nan ap viv isi ou ta vle fè antèman l Ayiti, Avantaj ap peye transpòtasyon ak tout tikè avyon ale retou pou mèt mò a wi. Gade piyay, gade piyay, Avantaj Asirans ap bay. Antouka, rele Avantaj Asirans kounya pou pa fè zewo. 718 877 27 57. 718 877 27 57. Afè fè kès pou antèman. Avantaj pou fè sa sèk. Bann rebèl. Ebyen nou retounen, nou retounen ankò, n ap raple pou chak moun ki, pou moun ki pa branche emisyon an lontan oubyen depi le debi, n ap raple w ke emisyon jodi a se yon sentèz de yon tout yon tèm ki t ap trete depi apeprè 2 ou 3 dimanch. Ebyen jodi a se tèm sa se te se itilizasyon teknoloji a, itilizasyon abolisyan e fas e kote negatif e itilizasyon jan yo itilize teknoloji a. Donk se sentèz seri emisyon sa yo ki ap fèt. Talè a, John t ap pale de pirataj oubyen hacker yo, fason ki ap pirate moun. Gen yon lòt estrateji mesye sa yo itilize frè Benès. M pa konnen si w janm resevwa sou email ou oubyen sou kont WhatsApp ou yon link ki gen yon òf. E òf sa, se yon òf alechant. Kote ke li menm l ap di w, a mwen menm m fèk jwenn, m fèk jwenn, m fèk resevwa tikè pa m nan oubyen m fèk resevwa pri pa m nan. Pou w resevwa pri pa w la, se klike pou klike sou link lan. Depi se pirataj li ye, di moman ke ou klike sou link sa, yo deja gen kontwòl. Yo deja gen kontwòl ou. Donk se sa pou nou evite, evite link ou wè y ap voye ba nou kote ki ap ofri nou. Imajine ou pa te jwe anyen epi yo di w vwala, men ou genyen swa 10 000 dola, ou genyen, bon gen menm moun arive mande w kont ou pou yo voye kòb la pa bon. M pa kwè kou yon moun ta ase nayif kote ke ou pa t jwe, ou pa t patisipe nan okenn konkou, epi men yo voye yon link ba ou, yo di w konsa, bay nimewo kont ou, kont bank ou, pou yo voye. M panse ke yon moun, ou ta, menm lè w renmen lajan vre, ou t ap twò nayif pou pran nan yon kou konsa. Pandan m ap di w sa, yè oubyen avan yè, m resevwa yon link sou gwoup, sou kont WhatsApp mwen, kote ke moun nan di ke gen, y ap bay tèl, tèl tikè oubyen tèl pri, li fèk sot resevwa pri pa l lan la, e klike sou link sa pou w kapab resevwa pa w la. Monchè mwen, m gade link lan, epi m panse avèk kesyon pirataj. Epi m ale m voye yon, nan ti imaj, nan ti imaj yo konn ap, nan emo, e kòman yo rele sa, emo ti, gon non, m bliye tèm nan. M voye yon imaj ba misye, se kòmsi nan lespri m kote m di misye, li t ap ri m. Bon, si se yon Ayisyen k ap fè l, l ap konprann. Paske nèg yo fè anpil dezòd. Nèg yo dezòd, hein. Yo voye yon link ba ou, yo ofri w yon bagay. Epi, ala gon moun. Mwen depi Ayiti, wi, m ap pran nan bagay sa yo. Gon moun nan kongregasyon an, nan kongregasyon nou ki te pran nan link sa, e se yon moun ki trè avize, m ap poze tèt mwen kesyon, kòman l fè pran nan, kòman l fè pran nan kou sa? Ou pa jwe anyen, yo voye di w ou gen tèl kòb, depi w klike link lan, epi pou w kapab gen aksè avèk, m kwè ke swa ou te pirate, yo te pirate kont misye, yo fè dezòd avè l. Donk se sa ke n bezwen evite, evite, evite òf yo, ou wè y ap voye ba nou sou kont WhatsApp nou. Anpil ladan yo se pirat k ap fè dezòd yo. Epi, gen moun sa yo fè tou, yo pirate kont on moun ou konnen. Epi yo di w, men moun nan, moun nan di, voye tèl kòb. Ya, e se sa k rive m yè. Se sa k rive m yè. Yo te manke pran m nan kou konsa, frè Venus. Pandan ke m nan travay, m resevwa yon moun k ap tèks mwen sou Messenger. Li di m entèl, non, e pa entèl non, se moun nan menm. Wi, ou wè moun nan k ap pale. Se yon sè nou konn rankontre nan legliz la, men apèn nou konn salye. Men li pa zanmi m ase pou pye l ta mare epi pou l mande m prete m kòb. Li di mwen, men kote moun nan, moun nan konn kouri, li pa konn kache, moun k ap fè l la. Nou travay, ou ekri m, ou di mwen, ou gen yon pwòch ou gen pwoblèm ann Ayiti. Lè nou rive wi la. Ebyen, nou p ap gentan. Ou mèt fini, ou mèt fini, paske sa li pral ede avèk sijè a aprè. Epi, ou di mwen, ou gen yon pwòch ou gen yon pwoblèm ann Ayiti, voye tèl kòb pou li, epi l a remèt mwen l. Mwen di w m nan travay, m ap lage, m ap lage jis a 5 è. Ò, ou ekri m ozanviwon de prèske 10 è di maten nan travay mwen. Aprè m bliye sa m te di misye, li di, a, ou mèt ka toujou voye l, paske, non, li di m li menm li okipe, l p ap gen tan al pran kòb. Jis arive a 5 è, pou l al nan reyinyon, depi 10 è, 5 è aprè midi pou nan reyinyon toujou. Se la m vini, se apati de la m di non, sa se yon kou. Donk, n ap mande moun k ap tande nou, nou bezwen entèlijan tou lè nou wè gen bagay moun nan ap di nou, fò nou analize l pou nou gentan wè se yon kou. Gen anpil moun ki viktim, anpil moun viktim, pèdi gwo kòb. Mouvman Ake a frè Venès se yon gwo mouvman li ye. Gen moun ki menm pèdi kay yo. Non, men mwen menm konnen. Malerezman, kesyon Aki a, nou pa t gentan. Lè yo panse se landlord y ap peye, poutan se yon rezo mafya ki ap peye aki, jiskaske yo vin, bank vin poze sele sou kay. Frè James, malerezman li 6 è, menm komèsyal la nou pa gentan pran anpil, e paske nou te tèlman e te gen anpil bagay pou nou di, e nou pa gentan byen epuize lè a, e nou pral gen yon emisyon touswit aprè la ki ap Ekilib. E sonje nan radyo sa, nou genyen tout emisyon yo ki enpòtan du lundi au vendredi. Nou genyen Koulè Matinal avèk Jacob Janvier, epi vandredi nou genyen Touche à tout, nou genyen lè dimanch, son bèl emisyon toujou. Kote nan maten nou genyen depi avèk frè nou Stanley, epi nan aprèmidi ou genyen Benès Joseph avèk Edike pou Geri jiska Ekilib. E ou konnen pandan tout semèn nan nou genyen Rose. Rose se yon lòt bèl emisyon ki se Jenerasyon Aktyèl ki pase sou radyo sa a. Si ou vle konekte radyo a ou pap gen lòt radyo w ap bezwen tande. Men kanmenm fòk nou konkli avèk sijè sa a ki te parèt enpòtan, enpòtan e m pa santi vrèman nou epuize sijè a. John c'est sûr ou gen konklizyon pa w pou w al fè la a. Nou ba w yon minit pou fè konklizyon an pandan m konnen nou pa satisfè piblik la e mwen menm m pa satisfè jodi a pa rapò avèk tan nou te pran pou nou te epuize sijè sa a aprè midi a. John, nou ta renmen tande konklizyon w. Bon, m pa konn si nou tande m byen. Èske nou tande m? Yep, nou tande w kounya. Alo? Yeah, nou tande w trè byen. M pa sou ekran, m pa sou ekran kontwole Facebook la. Yeah, pa gen pwoblèm. Ou mèt pale epi tout bagay ap kòrèk. Bon, mwen menm pèsonèlman, se yon sijè ke malerezman se konsa, se konsa l pase. Paske mwen menm m ap di vivman, preparasyon m fè, sakrifis pou m fè pou m prezante yon kontni, m pa satisfè de sa k ap pase a. M pa satisfè, m ap di l vivman, mwen m pa nan ipokrizi. M se youn nan moun ki teni kont de sa m pral fè e m respekte moun ki pral tande m. E lòske m wè gen de bagay k ap fèt kòmsi ki te ka fèt mye, li vrèman deranje m. Nan sans sa a, m p ap kache di nou tou staff la, d'une manière, d'une manière claire, m pa satisfè sa k jan evolisyon ap fèt la. Men m espere ke ap gen de mezi ki pran pou bagay yo ka ale mye ke sa. Paske pifò sa m te gentan di yo, sa m te gentan prepare pou m di yo, m pa kache di nou, m pa di yo. E se dè zè de sakrifis, tout sa ke m fè pou m prepare sa m pral di yo. Antouka, mèsi anpil pou pasyans nou, mèsi anpil pou tout moun, epi m espere ke nou pase yon trè bòn semèn. Sa nou di yo, se pa levanjil yo ye, se de pwopozisyon, men reflechi avè yo, paske se youn nan fason nou panse nou te ka kontribiye a sa k ap fèt la, a sosyete kote nou sòti a, ou a mond lan, pou gen seri de bagay ki rive nou, ki pa rive lòt moun, e gen bagay ke nou okouran ki kab rive, epi n ap fè de prevansyon. Paske teknoloji, nou pa la pou nou di w pa itilize l, bon de tout fason ki dwa nou, men nou santi se yon obligasyon pou nou di w men sa ki gen pozitif ladan l, maksimize chans pou nou itilize sa k pozitif yo, epi men sa ki negatif yo, redui risk ki genyen ladan l. Pa bliye, tout sa ki n ap itilize tou, li gen move, li gen bon kote l. On machin n ap kondwi, li gen aksidan ladan l, nou pa gen sòti de la. Èske paske gen aksidan machin nou p ap kondwi machin, nou p ap pran machin? Ditou pa. Men kounye a la, ou ka redui risk pou aksidan yo. Pa egzanp, swiv règ de sinyalizasyon yo, si w bwè, pa kondwi, pa pran nenpòt moun yo bay yon machin kondwi. Fè ke se sa, anfèt, lavi. Ebyen m espere ke nou aplike sa nan kesyon teknoloji a. Epi, m pa ka pa ale san m pa salye yon gwo bout tonton oditè k ap fete anivèsè jodi a. Misye rele Chancy. Mèt Chancy, jodi a se anivèsè l, li sou gaye, m pa konn misye ni an fèt ni an pèdi. Misye pa janm pa anba live la. Chancy, nou swete w pase yon trè bon anivèsè epi enjoy avèk fanmi w. Ke Bondye, ke lavi kontinye ba ou chans pou w viv ankò avèk fanmi w epi nou panse avèk ou anpil epi mèsi de tout mon cœur pou sakrifis ou toujou fè pou avèk nou. Anfòm anfòm tout moun, mèsi mesye studio yo, mèsi Pè Benès pou sakrifis ou fè jodi a pou nou te ka. Kenbe fèm. M ale. Mèsi tout moun, mèsi John, mèsi anpil anpil. E franchman, nou menm tou, nou genyen yon ensatisfaksyon ki trè wo, sitou pou jodi a, paske nou pa t planifye pou tout sa yo, nou pa t planifye pou nou te gen tout dekalaj sa yo. E se jis aprè nou vin aprann vrèman men rezon ki fè nou te gen tout difikilte sa yo. Men de tout fason, n ap toujou fè tout sa nou konnen pou nou kapab rann tach la li pi fasil. Paske se yon konba e chak fwa nou nan studio pou nou rann teknoloji a li aksesib avèk tout moun pou moun yo kapab patisipe, se toujou yon konba, yon difikilte. Paske nou teni kont de tout oditwa, oditris oubyen oditè yo ki aleksteryè peyi a, menm jan nou renmen sila yo tou ki nan peyi a, nou vle sèvi tout moun. Se ekilib la n ap chèche ki fè dèfwa nou tèlman ap chèche satisfè moun yo, nou toujou gen ti pwoblèm sa a. Men de tout fason, e n ap pasyan, n ap pasyan e n ap fè sa n dwe fè a. E se la mwen menm mwen gen ti pwoblèm wi frè James avèk e sitiyasyon n ap viv la. Paske gen dèfwa nou fè efò ki depase, men an fen kont toujou genyen yon pwoblèm kèlkepa. Toujou gen yon pwoblèm. Men nou konnen radyo sa sitou lè wikenn espesyalman lè dimanch se lè sa pwogramasyon an boure, tout jan w vire se yon emisyon, toujou gen yon bagay e gen yon emisyon a distans ki jous Sendomeng k ap pase nan radyo sa. E dèfwa akoz de sa emisyon sa lè m vini pou m jere kesyon teknik yo, li konn bay difikilte pou m fè l a tan. Jodi a, se te le ka. Men de tout fason, nou espere ke ofiyamezi pou direksyon radyo a ta pran sa an konsekans. Paske franchman, lè dimanch lan, li se yon moman ideyal pou moun yo. Men lè nou te nan jedi a, nou te gen mwens pwoblèm sa yo. Pandan nou nan dimanch lan, vin gen pwoblèm pa rapò avèk studio a li boure, pwogramasyon an li moute, pa gen kote pou w menm vire kò w tèlman gen anpil moun. Sanble pa menm gon, kòmsi pa gon yon ti espas ki pa separe emisyon yo, se youn fini, youn lòt, youn. Kounye a nou pral gen ekilib la, tout suit aprè ekilib la gon lòt. Frè James konkli pou moun yo, nou di mèsi a tout moun ki t ap tande nou, ki t ap gade nou, e nou si e sèten ou gen bagay ou t ap renmen di, malerezman ou pa ka antre nan emisyon an. Frè James konkli pou nou. Frè Benès, nou pa ka fini emisyon an san ke nou, se si ke nou gen dè oditè, oditris ki ap selebre yon nouvo prentan jodi an, e nou salye e nou swete yon trè bòn anivèsè a ou menm ki t ap tande nou, kèlkeswa kote w ye ki ap selebre yon nouvo prentan jodi a, e pou tout semèn nan rive dimanch. E nou swete yon trè bon anivèsè, e byen yon anivèsè, sa se fèt antre ami, e sonje ke Radio Génération 2000, prensipalman Edike pou Geri, li ap pataje moman sa ansanm avèk ou. Pran tan pou pataje avèk fanmi w. Nou salye tout moun, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Mèsi ou menm ki te pran tan pou te kapab tande nou, pou te tande emisyon sa, Edike pou Geri. E toujou, toujou tande nou, toujou rele nou, e sijesyon, kesyon, nou ouvè pou tout. E menm kritik tou. E dan la mezi ke kritik la li konstriktiv, nou open pou nou pran tout. E ankò, se te yon plezi pou nou te tande w, frè Benès, e nou la ankò. Pou dimanch, si Dye vle. Nou la ankò pou dimanch. Anpi priye pou moun yo non, frè m. Ebyen, an nou dispoze nou pou nou kapab fini emisyon sa a pa lapriyè. Bondye Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki se gran mèt de linivè, nou di w mèsi pou opòtinite ou te ba nou pou nou te kapab la. Mèsi pou chak zanmi ki te branche emisyon an, ki t ap asiste ansanm avèk nou. E petèt gen moun emisyon sa te fè plezi, petèt gen moun tou ki pa fin satisfè kontteni a pwoblèm teknik ki te genyen. Men, nou di w mèsi paske w te ban nou opòtinite pou nou te la. E nou pral rantre lakay nou. Deja nou remèt semèn nan nan men w. Ou va pèmèt ke nou pase yon trè bòn semèn. Nou priye w konsa nan non Pitit ou Jezi ki vi, ki rèy o syèk e dè syèk. Amen. Mèsi tout moun, mèsi tout moun ki t ap tande nou e ankò yon fwa e bòn fèt a tout moun k ap fete yon anivèsè, swa anivèsè de nesans oubyen anivèsè de maryaj, kèlkeswa sa li a, nou ap fete avè w, nou kite w a ti mizik sa, se yon mizik danivèsè. Oh, lè m te fèk vini an, John se pa sou balad avèk te vini. Oh, toujou wè nou. Ay, sa k ap fèt? Anfòm. Tout bon anfòm? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Sa k ap fèt?